Sa yo k ap rapousib la, ou gen pou pa wè l ankò. Espri Danbala sa k ap sib ou a, ou gen pou pa wè l ankò. Ogou feray sa, ou gen pou pa wè l ankò. Ezili Dantò sa, ou gen pou pa wè l ankò. Dyab rasyal nan bitasyon sa, ou gen pou pa wè l ankò. Malfektè k ap fè w soufri a, ou gen pou pa wè l ankò. Moun k ap fè espedisyon dèyè w la, ou gen pou pa wè l ankò. Paske gen nan fyèl yo pwal pete. Si yo pa repanti, fyèl yo ap pete. Ou wè sèkèy sa, yo pare pou ou a, se yo menm k ap antere ladan. Rad sa yo prepare pyè antèman w lan. Men an verite, an verite, an verite, di sèt fwa, se ou menm k ap al swiv yo, se ou menm k ap al nan antèman yo, ou menm k ap al gade kouman y ap mete yo nan twou a. Men kanta pou ou menm, kanta pou ou menm, se travèse w ap travèse, se vole w ap vole, paske w se èg, ou se kè, ou se èg. Mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa moun k ap gade m la, ki santi l san fòs, mwen deklare ke onksyon èg la travèse w kounya, ke onksyon èg la travèse w kounya, ke onksyon èg la travèse w kounya, ke w resevwa yon dimansyon tou nèf, ke w resevwa yon dimansyon tou nèf, ke w resevwa yon dimansyon tou nèf, ke w resevwa yon dimansyon pou w opere nan mond espirityèl la, ke w resevwa yon dimansyon pou w antre nan mond envizib, pou w al chase sa dyab te pran pou ou a, ke w resevwa yon pwovizyon pa lafwa pou w antre nan bitasyon, pou w al kase kòd, pou w al pete chenn, pou w al kraze lotèl yo adrese sou fanmi w la, o non de Jezi. Mwen deklare kounya ke lonksyon travèse w kounya, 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 ke lonksyon èg la travèse w kounya o non de Jezi. Ke lonksyon èg la travèse w kounya o non de Jezi. Èg p ap ret atè. Èg la gon moman pou l pase atè a. Èg la gon moman pou l pase atè a. M ka ret a, ou ka wè m atè a, men m p ap ret atè a pou tout tan. Ou ka wè m ap kriye, men kriye m nan pa pou tout tan. Ou ka wè m nan detrès, detrès mwen pa pou tout tan. Paske fò m pase nan dezè a. Fò m aprann leson an. Fò m aprann egzamen an. Fò m pase egzamen an. I gon lè fòk dlo a cheche. I gon lè fòk chenn nan kase. I gon lè fò w fè pitit la. I gon lè fò w marye. Ou pa ka rete konsa. Ou pa ka rete konsa. Paske pa gen moun ki pran desizyon pou mache avèk Bondye, pou lavi yo fini mal. Non. Ou p ap fini mal. Ou p ap fini nan sa w ye a. Ou p ap fini nan sa w ye a. Mwen deklare dans le nom de Jésus, an verite o non de Jésus, ou pa.